Ansèy ki, alò, endike w ke, donk, ayewopò entènasyonal Antoine Simon des Cayes la. Donk, y ap fè preparatif yo la, donk, jisteman pou, ebyen, prezidan CPT a kapab fè lansman, medam, mesye. Rete gade. Alò, pa bliye ke gen Leslie Voltaire ki la, gen minis finans ki la. Vwala, sa se delegasyon an. Prezidan Leslie Voltaire. Prezidan laprès, pawòl o prezidan. Pouvwa pa n, lapolis pa ka pran l. E nou k pou devan pou n pran imaj la. Lapolis vle pou pran pouvwa pa n nan men l, pa ka konsa. M pa pran sa nan men nou non mesye. Ban espas. E tèt polisye p ap filme, m pa wè anyen. Vwala, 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 medam, mesye, donk, se Leslie Voltaire la ki ayewopò entènasyonal. Jodi a nou lan ayewopò Kay la, ayewopò Antoine Simon, e n ap rann yon gran omaj a prezidan sa a ki se yon gran prezidan, Antoine Simon. Enfrastrikti se baz devlopman ekonomik e sosyal tout peyi. De gwo enfrastrikti ke nou inogire, ki se pò Sen Lwi a avèk ayewopò entènasyonal la, se kòmansman. Apre sa, nou gen pou n mete elektrisite. Elektrisite lan vil Okay, men elektrisite tou ki pou pèmèt ke sektè prive a sektè piblik fè on patenarya pou yo kreye pak endistriyèl. Pak endistriyèl ki kapab fè transfòmasyon pwodui agrikòl k ap pwodui nan Plèn dè Kay, nan Plèn Sen Lwi, etsetera. Men tou, pou nou kapab pèmèt devlopman touristik. Nou genyen yonn nan pi bèl zòn nan peyi a, ki genyen pi bèl plaj yo nan peyi a. M ap pale de Lakot, m ap pale de Ilavach, m ap pale de Sen Lwi, e m ap pale de So Maturin tou, ki se yon bèl kaskad. Nou gen de atraksyon touristik, men nou poko vreman gen yon pwodui touristik. Pwodui touristik lan, se lè vizitè yo, ke l dyaspora, ke li touris etranje, li rantre, nou pran l an chaj, imigrasyon, dwàn, transpò, otèl, restoran, spektak, evènman kiltirèl, etsetera, e ke tout relye ansanm. Nou panse ke se yon debi, se yon debi ki montre ke avèk volonte touris, volonte politik Konsèy prezidansyèl la, volonte politik Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé avèk gouvènman an, bra egzekitif yo anndan gouvènman an ki pral travay, e avèk devlopman sa a, nou prale sou devlopman imen, edikasyon. Li enpòtan ke lan endistri, ke lan tourism, ke lan ayewonotik, ke nou genyen de moun ki byen fòme. E n ap remèsye peyi Brezil ki ban nou yon lekòl pwofesyonèl ki lan sid la. E nou panse tou ke fòk gen plis lise, fòk gen plis lekòl fondamantal pou ke pitit Okay, pitit Aken, pitit Sen Lwi, pitit Jeremi, yo rete lan zòn yo. Yo pa al pran imilyasyon lòt bò. Yo ka al pran edikasyon, yo ka al vizite, men imilyasyon nou p ap ka pèmèt sa ankò. Donk, Ayiti se pou Ayisyen, nou gen yon bèl peyi, nou kwè ke se yon premye pa ke nou fè avèk pò la, avèk ayewopò la. Nou genyen de pwojè avèk Bank Entèramerikèn de Devlopman pou ke ayewopò sa a, apati de fen 2026, li kapab resevwa de lon kourye, de Airbus ki kapab soti swa São Paulo o Brezil, swa Rio, swa o Meksik, swa a Pari an Frans, swa Miami, pou ke Lè Kay vin yon destinasyon touristik ki kapab pèmèt devlopman touristik, devlopman endistriyèl, devlopman ekonomik, devlopman agrikòl. Nou ta renmen di nou tou ke n ap panse tou a yon dòsal de fib optik ki pou mennen fib optik la lan sid la. Se yon envestisman ki kapab fèt piblik prive. E nou ta renmen ke chanm de komès la, prezidan chanm de komès la ke mwen apresye anpil, mesye Lethan, e lòt prezidan chanm de komès yo, yo mete ansanm avèk Leta ayisyen pou nou fè de bèl pwojè pou ke Gran Sid la vini on destinasyon de devlopman agrikòl, endistriyèl, touristik e ke tout timoun yo kapab jwenn edikasyon, edikasyon akademik, edikasyon pwofesyonèl, edikasyon inivèsitè pou mennen plis devlopman tou.